Sa m pran sant. E pa, bon w ap pale pou pa ta pran sant. Papa. Bon w ap pale pou pa ta pran sant. Mwen menm, mwen ki ta gen vye sant sa. Bon m gen fanm nan kay k ap okipe m pou m ta gen vye sant. Ou gen dwa gen fanm, madanm ou pa dous. Ou gen dwa gen fanm, madanm ou pa dous. Mwen menm Ti Cha wi. Bon m dous pou madanm mwen pa dous. Gen de fanm dous nan peyi a. E madanm mwen dous wi. Monchè madanm mwen k dous. E kraze m madanm mwen dous. A pa fòt ou, depi maten w ap bwè, ou sou. Manti m poko bwè. M pa sou. Madanm mwen jan l dous gason. Madanm mwen pi dous ke pa w la baz. Mwa, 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 siwo myèl. Ki bò frè, m di w pa gen de fanm dous. Si w tonbe nan madanm mwen, ou p ap mande pou ale non. Mesye, eskize. Oh, kot sal sa soti? Eskize, oh, ou rekonèt mwen? Men pale non, pale, pale. Nan nou de a la, kiyès ki rele Ti Cha? Mwen menm. Vòlè sa. Mwen menm. Madanm ou dous wi men. Ah, ah, men ni, 1-0. Madanm mwen dous. Wa wè nèg la kòman fè konnen. Oh, madanm nèg la dous. Eh wi, kòman fè konnen madanm mwen dous. Bon, ale met ti fanm nan, ale. Ah!